Zanmi pa m sa k ap fèt? Èske w branche? Depi w ap swiv Ret Branche, c'est sûr ke w tande pale de entèlijans atifisyèl. N ap pale de Artificial Intelligence an anglè. Se yon teknoloji ke anpil moun pè. Pou ki rezon? Paske bri kouri nouvèl gaye ke teknoloji sa a pral fè anpil djòb disparèt. Paske kounye a, se wobo, se lojisyèl ki pral regle yon pakèt pwoblèm, ki pral fè yon pakèt travay ke nan moman an se imen, se moun k ap fè travay sa yo, pa pral bezwen moun pou fè travay sa yo ankò. Sitou nan faktori yo, nou toujou pale de automation, sa vle di fè bagay yo otomatize, kote ke yo pa bezwen moun. Paske moun malad, moun pran grèv, moun gen ekskiz pou yo pa vin travay, eksetera. Men wobo a, li pa malad, li pa pran kowonaviris, e li p ap fè grèv, tout sa w di l l ap fè, 24 sou 24, 7 sou 7, 365 jou de lane, wobo a pa gen jou konje. Donk, li fè sans du point de vue économique pou gran antrepriz yo, corporation yo, pou yo ranplase nou pa de wobo. Epi wobo sa yo ki ka reflechi, ki ka rezoud pwoblèm yo menm pi rapid sètèn fwa ke yon imen. Paske kapasite pou nou, computing capacity nou pa osi elve ke jan yo pral fè wobo yo avèk entèlijans atifisyèl. E chak jou k ap pase, teknoloji sa ap vin bokou pli pèfòman paske teknoloji sa se data ki feed li. E tankou yon moun nou menm fò w manje, fò w bwè, enben teknoloji an li menm toutan w ba l plis data, enben se plis l ap vin pi pèfòman, l ap aprann pou kò l. Yo pale de deep learning machine tou, e machine learning. Sa vle di kote ke machin nan oubyen wobo an oubyen lojisyèl la, l aprann pou kont pa l. E si w ap fè nouvèl, w ap tande ke, oubyen w ap wè, konstate ke entèlijans atifisyèl la se pa yon bagay dans le futur. Se yon bagay jodi, depi jodi an. Donk, anpil moun pè. Anpil moun pè pou djòb yo, paske li klè ke anpil djòb pral disparèt. Men kounye a, ban m fè yon flashback avè nou, pou moun ki pè yo sitou, pou m fè yo konprann yon bagay ke yo pa bezwen pè. Byen antandi, yo pa bezwen pè si e sèlman si yo fè sa m pral di nan videyo a la. Kisa l ye? Ban m fè yon flashback avè nou dans le passé. Ou sonje lontan nou potko gen machin. Ok? Avèk la revolisyon endistriyèl, Henry Ford, nou tout tande pale de non nèg sa a ki vin yon milyadè. Ok? Misye vin avèk machin, avèk revolisyon endistriyèl kote y ap fè bagay yo a la chèn. Lontan se te sou cheval moun te konn ap ale a distans. Si moun nan vle soti de yon pwen A a yon pwen B, se sou cheval. Ok? Oubyen yo gen ti charyo ke cheval ap woule, eksetera. Se sa ki te machin alepòk. Donk, endistri cheval la, se yon endistri ki te gen anpil moun ki t ap travay ladan l. Anpil, anpil moun. E menm nan revolisyon endistriyèl yo, lè revolisyon endistriyèl la vin ap fèt, nan faktori yo, gen yon pakèt bann djòb kòmsi ki pa t mekanize. Nan agrikilti, pa egzanp, ki pa t mekanize. Men kisa nou vin remake? Avèk revolisyon endistriyèl la, anpil nan moun sa yo pèdi djòb yo. Menm jan avèk AI, e sa fè avèk entèlijans atifisyèl la k ap vini la a, oubyen ki deja la a, anpil moun pè paske yo gentan wè ke mos la ke yo pral pèdi djòb yo. Men kisa ou konstate? W ap remake ke de lè cheval, lè te gen cheval kòmsi ki te machin pou moun alepòk, a jounen jodi an, ok, w ap wè ke gen plis moun k ap travay. Gen plis djòb. Men kounye a la, gen nouvo djòb. Moun ki te nan endistri cheval la, si moun sa li menm li pa t vle al aprann pou l reyedike tèt li, pou l aprann yon lòt domèn, enben moun sa li menm li pa t ap jwenn djòb. Li t ap rete, li o chomaj pou pwobableman pou tout rès vi l, paske si l di tèt li, bon, se cheval sèlman m te konn fè, se nan endistri cheval la m te konn fonksyone, oke, se sa ke m metrize pandan tout vi mwen, enben kounye a la vin gen sa yo rele machin kounye a la, kote moun ap kondwi machin, eksetera, e fabrikasyon alachèn, men m pa nan bagay sa a, donk, ban m ret nan afè cheval mwen. Men, moun sa p ap jwenn djòb. Men tout moun ki konprann, ki wè bagay la, byen antandi, chanjman, lòm nan yon ti jan reziste chanjman, chanjman pa yon bagay ki fasil, li pa yon bagay ke lòm nan pran. Gen moun ki pran l a kè ouvè, men majorite moun yo pa pran sa a kè ouvè. Donk chanjman yon ti jan di pou yo. Men tout moun ki te yo menm ki te tranzite, ki soti nan endistri cheval la, ki vin wè kounye a se lòt endistri k ap mennen, ki plonje nan lòt endistri sa yo, enben moun sa yo, djòb yo konvèti. Donk an reyalite, se pa pè pou pè chanjman an, se anbrase pou anbrase chanjman an. Donk entèlijans atifisyèl ap vini, e E clean energy ap vini, wobo ap vini, e machine learning ap vini, blockchain ap vini, tout bagay sa yo se teknoloji ki pral revolisyone, machin pral kondwi tèt yo, yon pakèt bagay, ok, k ap pral revolisyone mond lan, nan sòt kòmanse nan deseni sa a pou lòt deseni a venir yo. Donk ou menm, ou gen kèk jou ankò pou viv sou latè, sou latè beni. Donk, sa m ap konseye w, se anbrase teknoloji an. Pa pè teknoloji an. Anbrase li, reedike tèt ou, konvèti. Whatever job ke w ap fè jodi an, ke w gentan sispèk ki pral disparèt, se konvèti, gentan kouri al aprann lòt bagay ke moun pral bezwen. Paske youn nan bagay ke, e m ap di w sa, menm si w pa gen, ou p ap fè biznis, menm si se nan yon djòb ou ye, youn nan bagay ke w ka fè la a nan moman an, pou ta ka fè pi bèl kòb ke kòb w ap fè nan moman an, se ta gade pou wè endistri sa a kote l prale, paske o debi yo pral bezwen moun, yo p ap jwenn ase moun. E moun ki metrize teknoloji sa a, pa egzanp, yon moun nan moman la ki konn blockchain li byen, ki metrize entèlijans atifisyèl, machine learning, e Internet of Things, ki gen konesans nan bagay sa yo, m ap pale de konesans pratik, pa sèlman konesans teyorik, ki gen konesans pratik nan bagay sa yo, konpayi prè pou ba w gwo kòb pou travay pou yo. Donk, si ou menm, pa egzanp, ou menm ou pa gen pwoblèm pou travay avèk moun, eksetera. Donk, sa m ta ka konseye w, se edike tèt ou nan domèn nan, chèche enfòmasyon kote yo ye, se defwa enfòmasyon yo gratis ti cheri online, e menm la ta gen de enfòmasyon ki peyan, pran yon ti kòb se yon envestisman li ye nan tèt ou, aprann bagay sa yo, paske se la a mond lan prale, tout bagay pral dijitalize, ou pral pale de ekonomi dijital, desantralize, donk mwen ta konseye w ou menm edike w sou sijè sa yo, paske disi m ta di deseni sa a se yon grann opòtinite ke l ka ye pou ou, Kote ke lè w metrize bagay sa yo, poko gen anpil moun ki pral metrize bagay sa yo. Ok, kantite a ap ogmante ofiyamezi yo pral mete yo nan lekòl, nan inivèsite, jan de bagay sa yo. Ok, men ou konnen lekòl tradisyonèl yo menm, yo pran tan pou yo adapte avèk chanjman an. Bagay yo si w wè sa lekòl, bagay y ap aprann nou jodi an la, e bagay pa bagay kòmsi ke moun vrèman prèske itilize vrèman. Ok, bagay ke moun bezwen nan moman an, lekòl pa vrèman prèske aprann nou. E menm nan inivèsite kon se de, pa egzanp la, ou ka sezi al nan yon pakèt nan inivèsite, yo poko ap pale de blockchain, yo poko ap pale de digital finance, yo poko ap pale de fintech, yo poko ap pale de jan de sijè sa yo. Ok, y ap pale de bagay pase. Ok, men pandan se tan e la monn nan prale, donk ou menm si w chèche enfòmasyon an, on se lòt kote, ok, ke w ka jwenn enfòmasyon sa yo, ou metrize yo, ou mete yo an pratik, Enben, kounye an la, konpayi nan moman an, yo bezwen jan de moun sa yo, yo prè pou yo ba w gwo kòb, gwo kòb, ok, pandan, paske se la lwa de l'offre et de la demande, fò w konprann sa, la lwa de l'offre et de la demande li byen senp. Lè pa gen anpil moun ki metrize bagay la, epi demann lan ap grandi, paske demann nan teknoloji sa ap grandi au jour le jour, demann lan ap grandi, òf lan pa ase prezant, paske teknoloji an toujou avan, avan ke moun yo adopte li, enben, ou menm ki o debi la, ou ka, e ou k ap bay pri w. E ou k ap di, bon, men menm mwen vle tan, mwen vle 100 000 dola, 200 000 dola, 300 000 dola, 500 000 dola pa ane. Depi w bon, ou konn sa w ap fè a, antrepriz yo, y ap peye w, paske si yo pa peye w, w ap al kay konpetitè a. Konpetitè a menm ap twò kontan peye w. Donk, pou zanmi m yo, Ayisyen parèy mwen, natif natal, k ap tande m la, ok, menm si w pa yon antreprenè, si w se yon antreprenè, tanmye ou gen dwa fè biznis ou nan sektè a tou, eksetera, oubyen envesti, w ap byen pase. Men menm lè se djòb, M ap pale de kòmsi moun k ap djobe, menm lè se djòb ou ta genyen, djòb ou wè lan, whatever sa w ye jodi an la, ou sispèk ki pral disparèt, ok, ke yo pral otomatize akoz de entèlijans atifisyèl, pa pè teknoloji an, djòb sa a gen dwa pa la, efektivman, men pral gen nouvo djòb ke y ap bezwen, e lan moman an, pandan deseni sa a, 2020, 2030 lan, se moman opòten pou edike tèt ou, pou metrize sijè sa a, Epi kounye a la ou menm pou mete w sou le marché du travail antanke yon ekspè lan domèn nan oubyen yon save lan domèn nan, w ap fè gwo kòb zanmi pa m. Swiv konsèy mwen. Se te James Senac China. Mesye ret branche epi ret branche.